Ou, e kounya, e kounya, sa w ap fè la, w ap desann? E kounya, ou kòmanse montre ke ou konprann bagay yo. A pa li. Ebyen sa m di w Ayisyen se bay manje, bay baton. A pa m konn, a pa kounya w konnen pou met sandal nan pye w. Gade, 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 ou byen fre monchè. Sa ou byen. Ban m di w. Tankou ou toujou ap bat kò toujou. Eh eh. Si w ap pale, pale byen. Si w ap pale, pale byen. Si w gon bagay w ap di, di l byen pou m tande. Dema, ou konnen m pap gade. Pou pa fè de jou fèmen. Se mwen nou reve. Pou pa fè de jou fèmen. Dema, si se mwen nou reve pou nou fèmen. Pou pa fè de jou fèmen. Sinon tout moun di w. A di, m ap felisite w, m ap felisite w pou sa mwen fè a, bèl jès. Men si w konnen se bat w ap bat kò w, se fèmen yon kote pou w rete. Ban m di w. Ok? Ou wè rad ki sou mwen an, se ti tenten lakay ou a k ap bat kò l. Kiyès ti tenten an? Jera k ap bat kò l. Monchè, ap antre nan jaden moun kase li pou lage. Kòm se yon chèf isi a. Men chèf la, m pa t wè moun, se sèlman m wè dlo a bagay epi pou m te bezwen wouze jaden nan. Hey! Eben, chèf la. Ti boug, ou pa t wè moun, èske dlo a te ka bouche tèt li? Chèf la, ban m di w yon bagay, ou gen dwa pa konprann mwen. Se yon travay m bay yon nèg, yon patnè yo rele, kòman misye rele ankò, Paga fè, li pa fè l epi mwen, m ta ale la pou m al reziye m, pou m pa. Nèg pa, nèg pa tande. Wè, si w konn bout la, si w pa vle m kraze w a chaplet la, mache pou al bouche dlo a lage l kote w te, e wè l kale a. Eben, ok chèf la. M ap rive lakay mwen la pou kal pou bay. Rive m fò kòm ye dwa pou m antre nan. Pa pwoblèm chèf, pa pwoblèm chèf la, pa pwoblèm. Ebyen, an fwe kòman pa respekte moun konn dwa isi a. Eben, ok chèf la. Eben, ok chèf la. Se, hey, gade pwoblèm chèf yo mwen sa mesye. Oh, ou chita? Mesye, tèt la bèl wi. Ou t al fè yon flannen? Hein? Mesye, m pa griyen non, kè m kontan. A, yon bèl timoun tankou w, yon bèl timoun tankou w, yo dwe adore w de tanzantan wi. M di w sa si w pa t kouzin mwen, anfen, anfen si w pa t kouzin mwen. Ou al fè bagay la mwen, cheri. Tande la. Wi, m pral chante yon ti chansonèt Franswa pou ou, apre sa pou w ka al fè bagay la mwen. La, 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 pase la, se la dènyè ki resevwa. J'ai perdu ma vie. Prese, prese, mande padon pou mwen ka vini chèf. Pou nou ka pase, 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 m ap pase, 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 pase. M ale avèk chèf san pi pito. M pa konprann sa w ap di la. E avan tou bègòm, ban m di w, èske w konn moun yo? Kiyès? Pou moun w ap chante a, èske w konnen? Oh, chèf yo ye wi. Paske yo se chèf la? Oh! La, la, lè w chèf, pa gen anyen w pa fè nan peyi a non. Lè w chèf ou fè sa w vle nan peyi a. Ou wè nou menm ou pa di se nan yon kwen nou ye, nou pa ka fè anyen. Depi nou pale, li pa bon pou nou. Nou vire, pa bon pou nou. Nèg yo menm yo vire jan yo vle fè sa yo pito wi. Èske w konn ki de jan moun yo ye? Non, ki de jan moun yo ye? De jan chèf. De jan chèf? Wi. Èske w pa konn se yon vagabon, ou pa konnen kiyès li ye, sof ke ou bezwen mwen m al antre anba l? M pa konn misye vagabon. Non men chèf pa konn vagabon, depi li fè yon bagay li fini. De tout fason bègòm mwen m ap swiv li avan papa. M swiv misye anpil wi. Ou swiv li, kote w konnen l? Bon, bon nèg wi. Pandan se tan w wè l ap pase kòmsi li di w vin pale avè m pou li a, sa vle di li gentan bon nèg? Oh, bon, bon nèg, bon, bon, bon vye nèg, bon, bon vye nèg. Sa w konn nan renmen? Ou pa wè nan tout nèg yo, hein? Sa w konn nan renmen? Oh. La la. Chèf la! Se kot chèf la ye la mesye? Kiyès sa? Chèf la? Anyen bòs. Chèf la, m grangou m swaf dlo. Sa w di la? M grangou m swaf dlo. Bon nan kisa m pran la? Ey, tande. Tankou mwen moun nan zòn sa ou pa gen fanmi menm? Non chèf la, m pa vle kite fanmi m konnen. Si m nan afè a leta. Gad yon tenten mesye. Depi granm maten w kenbe w andan yon depo, ou pa jwenn yon moun ki pase mande la pou ou. Ebyen, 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 tankou m renmen menm. Kot espwa m gen la? Frè m nan antouka ou pa vin mouri la, paske m wè se yon san fanm ou ye, yon ayaden ou ye. M ap voye w ale frè m. Ok, mèsi chèf la. Mache. Epi, jou w kite m mete men sou ou nan zòn nan ankò. Jou w kite m mete men sou ou. Mèsi, chèf la. Jou w kite m mete men sou ou ankò. L ap vin dwat. Bann sangwen, se an fanmi. San sal. Ou pa menm gen fanmi, ou chita w ap bat kò w nan vi, ou pa menm gen moun ki pou bay 250 goud la pou ou. Ale vwa w ta al bay 5000 goud. Ap fout anmède moun, fè moun fè fo arestasyon, fè flay pou granmesi. Se pa prese m pa tande misye menm. Bon, ou wè kounya la. Kounya la m bon sou misye nèt. M pral fè dezòd kou moun k ap pati. Li fin konnen m pa gen fanmi. Li pa ka arete m met nan prizon. M mèt ap lobe tout moun nèt. Bon, sitou pou granmoun sa la. Tonnè kraze m m ap fè granmoun sa kite. Dayè li gentan konnen m pa gen fanmi. Dema ka nan zòn nan la wi. Oh lala! Sa m konn nan renmen, ou menm ki kouzin mwen, m gen ti boul nan kè m pou ou. E pa se m pa vle w di ras kabrit ki fè m pa di w de twa ti mo je t'aime. Hein? Ah, e sa k renmen an? Oh. Ou wè yon moun la e vle fè yo di w renmen. Non, renmen an se sa w santi anndan kè w la. Ti boul ou gen anndan kè w pou moun nan, e li k renmen an. Sa k di w si Jera renmen m mwen menm? Non, misye renmen w wi, misye renmen w wi. Lè m ap di sa, misye tèlman bay. Ou pa wè misye k toujou gen paspouki pou nou? Paspouki pou nou? Sa m konn gen. Ou mèt reponn li, tanpri la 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 la, tande? Ou mèt reponn li. La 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 la, pa ti zòt, la la. Pase la, se la dènyè ki resevwa. J'ai perdu ma vie. Prese, prese, reponn li pou yo ka fè m vin chèf. Pou nou ka pase, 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 pase. Sa fini bègòm pitit la. Oh, ki ban m al avè w. Ann ale, ou pral di l li bon. Bon. M mèt al bay nouvèl la pou ou. Wi, kòm se ou k ap renmen avè l, al di l. Kòman mwen k ap renmen avè l la? E pa gason m. M renmen avè l, e pa ou li renmen? Jan mwen ta renmen. Men pou ou. Ebyen, mèt ale pitit, ale. Ou pral jwenn li? Ebyen, ok. Pa gen pwoblèm. M pral jwenn li vre. Wi, w pase m wi. Wi, gason. Papa. Di mwen. Ou bonjou la. M bonjou la, papa. Mwen, lè m pale w, m di w, lè m nan kont a manman w, ou tout nou toujou ap pa ban m rezon. Manman w di l ap fè komès, ou pa janm wè sa komès la rapòte. Ou toujou se pèdi tan nan mache, pèdi tan nan mache. Lala menm, ou pa ka ap mete rad pou tout senti w ba, m wè Lala nan lari konsa papa ap mache. Lala ou pa ka ap vann kò konsa non Lala. Mezanmi. Pa wè sa non. Sa w konnen la, nèg m te di w kite yo 1000 goud la. M sot bare misye la, m pap ba w manti. M t ap tèlman fann figi misye. Se chèf la k vini, chèf la di m konsa ke monchè, on bagay li te fin jije poukisa, m di misye ka anmède m. M t ap fann figi misye. Chèf la pran misye la, se mwen k pran baton pou misye. Papa, pa nan bagay sa yo, papa. Ou fin antre nan laj. On ti kras kòb ou nan pou papa, ou wè li? Wè men wè Lala men papa, wè bouch Lala. Men ou pa wè? Ala, e timoun yo poko demwazèl la, la, gen yon jan pou yo tande. Gen yon jan pou yo. Papa, li fè van ap vante, li fè bouch mwen sèk ki fè. Chèlbè, pitit mwen nou menm li la. M ap di yo sa. Pitit mwen, ou wè lavi? Lavi pa fasil. Si m te mouri, m kite yon gwo chato kay pou nou, byen petèt, kenpòt moun te ka pase li tchwe nou, li pran kay la. Ou wè sa m di w la? Piske m malere, ebyen m pouse w kote w te rive a, ou wè yo montre w pwòp lekòl, ou fè yon poze, ou di kite m pouse la la. Men, m pa t gen chans pou paran m te mete m lekòl. Ou wè sa m di w la? Mwen se bò entèlijan m toujou ap fè pou moun pa dekouvri mwen, ki, ou wè sa m di w la? Men, m pa wè, m pa wè. Men wè je m kale la, m pa wè. 1, 2, 3. Wè sa m di w la? Men la la timoun ou ye, se pran tèt. Kenbe lin ou, demen si Dye vle pou ka leve tèt ou byen wo devan nenpòt moun. Wè sa m di w la? Pa la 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 chak jou papa. Pa fè foli pou sa m pa ba ou. Wè sa m di w la? Si jodi a se diri blanch la m ka ba ou, se pou manje la kè kontan. Pou lè demen si Dye vle lè w ap manje diri a sòs pwa, pou manje la kè kontan. Chak jou pa m ap di w bagay sa. Chak jou. Sè m nan, lavi a, gade manman w la. Mwen menm, m wont wi. Lè manman w leve la, e pa pou di sa, se manman w al vann wi. Men, li di w wi, li pa ka ret lakay. L ap dèyè lavi. Li pa konprann lavi pitit. Bagay pa ka ret konsa. Se moun ki mouri yo ki fini. Men se bon lavi a gen espwa. Pa sa? Antouka, pitit mwen. Wè papa, Bègòm la. Ou pa konnen Bègòm ap bezwen vann Lala sou nou la. Ki jan vann Lala? Oh. M tande Bègòm. Ah, sa kote, kote, monchè. Papa, Bègòm gen foli chèf, kou na Bègòm. Oh, Bègòm vin la. Ap joure m, oh, fò Lala, fò Lala pitit chèf la, pou l ka chèf tou. Li gentan pran bagay fò la pitit chèf. Papa, papa, wè sa, se sou fyèl mwen pou moun ta pase, pou bagay sa ta fèt la. Non, bagay, se bagay sa, oh, la, pa sa, tande? Antouka, tankou pou jan moun sa fè bagay anba la, papa, kounya la, pou bagay sa, wè Bègòm, Bègòm pa prèt la, non? Tande. Bègòm pa prèt la, non? Se vre, chèf la pa bon, men gen kote misye bon tou, anyen moun pa pa fè. Sa, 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 tout ti klen k ap bagay la, nèg yo ale yo kraze klen yo. Nan moun mache lib, ou ka lage afè w atè a la, moun pa ka pran l. Koze yo. Papa, nèg la pès nan nou nan zòrèy li, pi cheve nan tèt li, plen plen koulè. Antouka, n ap pa sou sa. Ki bò misye pral vini la? Papa, Bègòm pa prèt la, non? Fè yon jan fè miche ale. Fè miche ale. Ah, monchè. Fè miche al jwenn moun nan. Eh, monchè. Si Bègòm ret la, mwen m p ap rete. Ah. Ti tu pa koze koze li menm. Eh, pa janm ka wè la, papa. Ebyen, papa, kote Lala pou Bègòm bezwen ap kare a gason an la? Lala ke pa pase pase Bègòm wi. E se Bègòm ka pran tèt Lala. Ebyen frè, m te di w sa deja, m te di w Dema te vin chèche m la, papa m te la, papa m te fè m ale. M te di w sa deja. E pa se papa m se yon nèg ki egare tou ye. Papa m pè chèf yo tou. Fè pè chèf. Papa m pè yo. Foli, foli nou gen. Foli nou gen. E ou pa, ou menm tou Lala, ou gen ou pa kab kite yon moun fè w fè yon bagay ki kont volonte w. Se sa w vle fè a e li pou fè. Ou pa ka gen foli pou ki ou okipe bègòm papa m pou nan pou ap fè w pou yon nèg ou pa t bezwen tou. Ah? Demen dat sa. Monchè, monchè, m fè yon pil tan nan mache a vre wi. Sa di tèlman wi, tèlman wi, tèlman m ap bay pri wi. Tèlman m ap bay pri wi. Monchè, m pa t vle tou. Paske m konnen gen kò ou pa konnen byen. Men se, se, Tonton, se lè m rive nan mache a wi, mwen pouvwa chèf la. Tout moun ap gade m, tout moun ap gade m, tout moun ap gade m nèt, tout moun nan zòn nan la, k al nan mache a. Epi lè yo wè m nan mache a m ap vann kabrit la, y ap gade m. Kabrit la kanpe, yo pa ka bay, yo pa ka ban m move pri. Ou konprann? Dema, Dema, èske tout bagay anfòm? Oh, byen, tout bagay byen pase. Bon, mwen, m satisfè, m satisfè de jan m vann kabrit la, wi. Bon, sa m te di m nan. Monchè. Kounye a, gon gwo dam ki vini. Lè sa nan pou premye palèt la. Kounye a, li mande m, li mande m, l ap ban m yon afè de 5000 goud. M di non, kanpe. M di machann, gade, kanpe. Li gade wè min chèf la gentan kanpe. Nan gen youn ki vin di konsa, l ap bay 6000 goud. M di ey! Kounye a, mwen konnen m pa fin fò nan afè kòb la. M ap veye kou li rive, nan gon lòt ki bay. Li di konsa, e gade, chèf la, w ap bay li pou Ipolit? M di, men li! M di, vann li pou li, granmoun. Mwen, m pa bezwen pèdi, m pa fè kou rate menm. Ou tande sa m di w la? Chèf la, m di men li. Kòman nou ye la? Kòman ou ye freo? Monchè, kòm m te pwomèt ou, m te di w m gen kèk bagay m t ap pote pou ou. Byen ke w te di m non, men mwen menm se tout dwa m pou m fè l. E ke men sa m ap pote pou ou, men pa enkyete w. Si m pote yo nan men, m panse lòt semèn m ap gentan chache ba yo pou ou, w ap jwenn plis. Bon, Ban m di w, monchè, m byen kontan jès la. M renmen jès la, jès la, ou fè yon bèl jès. E sa, sa fè m santi m ke m gran. Tankou m wè yon moun ap panse avè m. Men monchè, m pa gen pwoblèm rad non. M te di w sa wi. Wè si w gad anndan la, men, wè men la la la, m plen rad, wè. Sa ki la frè? Ah, m jere rak la. Wè, men, m gen kawo, m pase, Se pa, m pa vin la pou tout sa. Tande, tande, freo. Se jis pou m demontre w. Tande, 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 tande. Tande, freo. M pa vin la pou tout sa. Ok? M pa bezwen konnen si w te gen ou si w pa t gen ou pa. Bondye mete sou kè m jis fè w kado, m jis vle fè w kado a. Se pa paske m konnen ou te gen oubyen ou pa t gen, oubyen m ap minimize w, oubyen m ap derespekte w nan yon sans. Ok? Se jis mwen vle fè w kado. Ok? Ok. Enben, monchè, e dèfwa ou konn fè moun kado, moun nan konn pran l, dèfwa tou moun nan konn refize l. M gen rad, m gen rad, gen rad yo anpil. Se pa di m di w pa genyen. Se sèlman Bondye met sou kè m, se ou pou m fè kado. M jis vle fè w kado a menm. Wi, wi, monchè, Bondye mal mete l sou kè w pase m gen bagay anndan. M tèlman gen rad, m pa gen tan pou m mete yo. Paske ou konnen m fè tout tan m nan jaden, m fè tout tan m ap travay, m oblije kite derechaj sa yo sou mwen pou m travay. Men, monchè, anndan la, si m ta moutre w m gen rad, menm si m ta, menm si tankou ta gen moun k ap marye nan zòn nan chak jou, M t ap gen yon abiman chak jou pou m mete epi. Kote rad sa yo ye? Anba matla oubyen? Non, yo anndan, yo anndan, yo anndan. Monchè, mèsi anpil men nou fè yon bèl jès vre men. Enben pa gen pwoblèm patizan. M konprann, m konprann bagay la. M konprann bagay mal regle. Wi, m konprann sa k ap fèt la. Papa anfòm? Li byen, li byen, li byen. Pa ka reponn pou li monchè. Al fin bale, al fin bale. Al fin bale sa. Mèt al fin bale. Enben pa gen pwoblèm non, Andrea, mèsi anpil wi. Wi, dam nan vin pran m, li pran m, dam nan pran m pou ti sina. Kounya sa, sa byen, byen sèvi avè m, ap vin ban m 6000 goud, lòt la ban m 5000 goud. Nan mwen granmoun nan devan Ipolit mwen chèf la. Pa gen moun ka fè m rate yon bagay non. Ayè mwen m toujou tande yo di Ipolit ki pi gwo kòb ki genyen an. Kabrit la, kabrit la, kabrit la, kabrit la fè siksè wi, li rann. Kabrit la vann pou Ipolit. Wi, se li wi. E, ebyen, kabrit la, kabrit la te, Ipolit la pi gwo kòb la. Kabrit la pa tèlman, li byen, li byen vann wi, chèf la. Dema, si se tankou se Jera pitit mwen gen ti zo fè kaka sa, m t ap fout yon sèl souflèt la m vide la m atè wi. Poukisa chèf la? Dema, gon moun ki parèt ki ba w 5000 goud. Gon lòt moun ki parèt ki ba w 6000 goud, kounye a lò pito bay li pou yon Ipolit. Lè mougoun, mougoun, mougoun nan di w 6000 goud la, se 6 sa a wi. Ou pa wè, wè, men ni. Men ni make. 1 avèk 3, 3 zewo dèyè l ki fè 1000. Ah, se men chèf la, e pa mwen. Sa pa mwen chèf la. Mwen menm, se sa yo di ki pi gwo kòb la. Ipolit yo konn di. Chèf la, si w t ap di sa, ou t ap di konsa pou m te fè l ban m plizyè Ipolit. Kèt. Ah, shit, man. Se sa k fè m voye dèyè Oknèl, m te voye Oknèl al vann kabrit la mwen. Paske se Oknèl Mabi ki tou voye. Se paske Oknèl pa la, kounye a la m di kite m pran chans. Voye m. Lala ou mèt antre, ou mèt antre. Lala kòman w ye? Lala byen, Lala byen. Lala byen. Ou mèt al bay Lala. Fin ba l anndan, anndan pa ko fin ba l. Lala m te kontan wè w wi. Mwen menm tou. Wa ou fin ba l, wi. Ok, mèsi anpil wi Jera. Pa gen pwoblèm. Wi. Monchè, yon bèl jès ou fè. Men m pa sou sa. Pa gen danje. Ok. Ou fè yon bèl jès. Bon, Lala, ou wè nèg la vin ap vin ofri m rad, poukisa ou pa fè ti anndan? Ou pran bale w ap fini. Ou konnen yo pa bale sou moun. W ap vin bale pou ka fè pou ka fè misye wè w. Ki bagay, m te konn a kesyon w ap pale? Ou te, ou, Lala, mò ou. Ou kòmanse ap ban m ti jès visye Lala. M al dè yon ti dlo met la pou lè manman m vini. Ou pral dèyè dlo, ou kilè ou konn al dèyè dlo la? E pa mwen ki konn al chèche dlo, ou pral dèyè dlo a. Dat mwen a bègòm pral chèche dlo frè. Hein, ou a foli moute dlo al chèche w? Ou pa bezwen al dèyè dlo, m al chèche. Ou pa bezwen al dèyè dlo tande, m al chèche. Ou mèt antre al kouche tande. Ou mèt al kouche. Ebyen ok. M al chèche. Tande? Ou mèt al kouche. Enhen, al dòmi. M pral dèyè l pou ou tande. Ap vini. Kounye a la m di kite m pran chans avè w. Epi, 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 epi w al fè bagay egare sa. Jan w entèlijan, kounye a la pou w al kite moun pase sou ou konsa. Epi w kwè m gen espas sou li. Jera gen yon bagay la men, se kòm m ap tann vini. E pa fòt mwen, e pa fòt mwen. Ah monchè, ou nève m, vè m monchè. Mwen monchè, m pa ka gade w la ankò non. M pa ka gade w la. M pa ka sòt konsa. E mwen m pa konn dam nan. Si m te konn dam nan, m ta al fè l remèt mwen kabrit la. Mwen dam nan gentan ale, m pa konn dam nan. Wi, Bègòm. M byen kontan m wè w la, m pale w, m pale w zanmi m nan, m pale w, m pale w, m pale w. Men se, ou pa konn jaden, jaden chèf la, jaden m gen bò kot chèf la. Bò kalabwa, jaden bò kote Mèkon an. Ok, ok. Gade, w ap wè, w ap wè yon dlo ki bare bò jaden kalabwa, monchè, bò kot Mèkon an, ou mèt ale, monchè. Ou pa konn, a? Sa m al fè pou ou a? Debare dlo a pou mwen. W ale? Ebyen oke zanmi m. Pa fout betize avè m tande, chèlbè k ret avè w wi. Chèlbè k ret avè w, m pa ret avè w, pa betize avè m tande, fè fè gade fwote dyòl ou atè nan kaka poul, pa fè m bagay konsa ankò tande. Poukisa mèt Bègòm? M al bay dlo pou ou. Depi kilè? Oh! M al bay dlo pou ou. Sa Bègòm di m la a? Monchè pa betize avè m tande frè. Bègòm! Kòman, ale w ale oubyen? Oh! Hein, m pa ka kite sa konsa. Tine pa leve timoun yo konsa. Oh! M pral kontinye. Kòman w ye? M byen wi. Lala, m pa kapab ankò non Lala. Di m kisa pou m fè pou w nan vi m, tanpri. Lala, m pa kapab ankò. Si se ajenou w vle m mete, m ap mete l cheri. Lala. Jera, m pale avè w deja, fè yon ti tann mwen. Lala. Bagay yo pa fèt konsa. Dayè, fòk mwen reflechi dabò. Lala, m vle w nan vi m. Ou konprann sa m di w la? Lala. Fò m reflechi. Lala, m vle w nan vi m. M bezwen w. Kè m vle w, Lala. Sa bagay sa di la? Sa, fo, sa m wè la? Ki, rete. Nan pye son vin la? Nan legliz katolik la w ye? M ale tande cheri. Bay sa, bon, m pral di papa m sa. Oh, gad on, gad on, gad, gad istwa Jera met ajenou, gad, gad. M ap di papa m. Ou desann twò ba, freo. Desann twò ba. Ki bagay met ajenou sa? Lanmou fout gen baryè. Padon, menm ke sa, ou pa fò met ajenou. Menm pou ou. Padon, Jera. Ou pa di papa m sa. Oh, gad kòman Jera fè moun wont. Di l sa. Ebyen di papa m sa. Kòman m ap di l sa? Di l. Di l. Di l, ebyen. Poukisa ajenou sa la? Ou mèt tou fè valiz ou ale kote ou prale a. Sa w ap fè m di sa? Ebyen al di sa. Kè m pa di sa. Ale. Fout yon sèl kout pwen fò valiz sa ale wi. Non, tou fè. Ebyen di pa m sa. Bon kite m tande pa m ta manke pale bon bagay. Pa wont non kè Pa wont poukisa? M fout renmen fanm ou avè m bagay. Poukisa l di non bon m pa fout lave w. E ou pa lave l? Ou pa lave l? M pap lave l. Lè papa fout ba w kòb ou e mwen ka fout deyò ki riske al deyò anba lavil la wi. Grangou a bouye mesye. Eben, m pa konprann. Kolo pa bay timoun yo ledikasyon sa. Ou wè m pa menm gen tan m salye w menn. Sa, sa, sa ak gen la? Oh, Bègòm sòt vrèman lè la li pa parèt monchè. Sa w gen a misye? Chèf kalabwa ki mal, m wè dlo bare. M te bezwen wouze jaden m nan paske m bay nèg yo li pa ka kòb, ou wè se te devan bagay la te fèt. Li pa t al fè travay la? Vòlè, vòlè sa wi. M al fè travay la frè m. M pa di w sa? Ah, m al fè travay la kounye a la m te rann dlo a bare, m debare l pou m ka wouze tè m nan. Kalabwa vin la, l ap bagay kounye a m di Bègòm pou l al debare, pou l al bare dlo a ankò ankò pou mwen. Bègòm vrèman anlè, li pa ret avè m, se Chèlbè t ret avè m, li ka m ranse avè l. Ki Bègòm? Bon Bègòm ban mwen. Ki Bègòm la? Ki Bègòm ou di m la? M konnen w pa bay timoun yo kalite mòd edikasyon sa monchè. E bagay sa t nève m wi menn. Bègòm! Men wè. Bègòm! Apa ti bouzen di m konsa ke ou sot joure l? M pa joure ti bouksen non. M pa joure ti bouksen, m di m pa ret avè l. M pa ret avè l vre. Kiyès ki sere ti bouksen an? Ki, talè! Ey! Di tonton ti bouksen, fè sa vit! M di tonton ti bouksen. Oh, ou frekan anpil, ou angran. Fè sa vit, papa! M di tonton ti bouksen. M di tonton ti bouksen. Ou frekan anpil. M pa ka konprann anyen non menn. Se pa timoun m sere. Ton ti bouksen! Oh! M di l wi. Fout w la. M di l wi. M di l wi. Gen manje w ap manje lakay la. Se ti bouzen wi ki pa ki manje lakay la. Lè w ap manje w ap fout fò grè tankou vòlò a. Ou panse ou panse e konsa. Gade gade w frekan mesye. Se pa timoun m sere. A manje patron. Fè sa rapid. Fè sa rapid frè. Hey! Fè sa rapid m di. Padon, padon. Padon kiyès? Padon kiyès? Ton ti bouksen. Hey! Epi fè, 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 papa. Fè, fè, papa. Fè, papa, frè. Ti misye pou l al bay dlo a pou mwen non. Men, ale non. Al bay dlo a pou mwen non, papa. Al bay. Al bay dlo a, misye, ale. E pa ale m prale, e pa ale m prale. Ale non. E pa ale m prale. Ale non. Timoun alèkile pa respekte granmoun ankò, mesye. Se. M konnen m ap chèf. Ti Bouje, Ti Bouje pa okipe timoun yo. Kounye timoun kounye a, yo jwenn vakabon parèy yo, y ap fwote. Timoun nan, leditasyon ba l lakay la, se pa li l pran pou. Se sa m konnen. Misye manke fè kòk sot. Ou konnen m pa kite bèl sa. E sa m konnen, e se sa fè m vin kote w la. Men pa pran gason m, m kontan sa w fè ak gason m nan, m kontan. Misye manke fè tansyon tchwe m wi. Ou konprann? Gen anpil nèg, lè yo wè timoun yo kraze ap fè dezòd, yo fin fè bri granda a timoun nan, se lè sa y ap vin pote rapò. Gen anpil paran, timoun nan fè despektan nan lari, yo fin fè tout vye bagay a timoun nan, fin fè jouman, fè tout bagay, lè sa y ap vin pote paran plent, di timoun nan fè despektan. Mwen, m byen kontan, se jan w fè l la, m byen kontan wi gason m. Respè pou ou ankò gason m. Epi Chèlbè, Chèlbè yon bon ti, yon bon ti, yon bon ti. Non, Chèlbè se yon lòt bagay mesye. Kote si m te wè Chèlbè, m pa t ap nan bègòm. Se sa, se sa, se sa, se sa gason m. Chèlbè t ap toujou prèt pou l ede m. Pa gen pwoblèm. Enben, m voye misye al lage dlo a, mesye. Ti Bouje, ou konn nèg sa se mechan li ye, pa dwa li pran dlo misye. M pa konnen, m pa konnen. Men se sa gason, se sa gason, se sa. Enben, ok. Enben, pa gen pwoblèm. Ok, lepè. E konn timoun ap pa respekte granmoun ankò mesye. Granmoun voye pou l ap bougonnen. Manman? Lala, m bezwen pati jodi a wi. M pa pati non, depi talè a la, kote w t al la? Mwen, m t ap fè yon ti mache. Mwen a bègòm ki te nan wout la la wi. Bègòm kanpe pi devan an. Epi tou manman, m gen yon bagay pou m di w wi. Kisa pitit mwen? Paske m te di papa m sa deja, bon. Papa m pa t tèlman di yon bagay. M di fò m di w sa. Sa vle di w gen yon bagay pou w di, se papa w di avan? Non, ou konnen, depi souvan w plis al nan mache, ou pa gen tan. M te oblije di papa m sa. E se pitit chèf la wi. Sa l gen? Ki toujou ap nwi m, kòmsi l ap di l renmen m. M fè l malonèt a plizyè repriz. Enben. Men li toujou la, toujou la, toujou kenbe. Bon, m pa konnen finalman. An sa vle di si l ap nwi w, nwi w, nwi w, malgre w fè l malonèt, si l rete, se kenbe l kenbe? Non. Manman, ban m di w, li vin la, menm frè m kouri dèyè l, fèmen pòt kòmsi fè l malonèt tankou se chen. Ok, nan ki koze menm nou t ap pale konsa? Non, l ap di l renmen m manman. Anhan! E sa k fè lòt jou lè m al chèche dlo a, li pote galon rive jiske la pou mwen an? Li renmen w, kijan l renmen w lan? Konsa, m ap lave veso, li vini, li chita, l ap ede m lave veso. Malgre m fè l malonèt. Souple wi. Enben, manman, e pa mwen menm. Se li menm, paske a plizyè repriz, wi. Li kwaze avè m pral nan dlo. Sa k gen ankò, wi, sa k gen ankò. L ap koze. Lè m ap fè malonèt, li ap pi rèd. Enben wi, sa k gen ankò. M avèk Chèlbè ankò. Wi, sa k gen ankò. Chèlbè ap fè malonèt, li pi mal. E pa sa m di w la, la sa k gen ankò. Non, m jis di w sa, manman, m pa konnen. Sa vle di m di w sa. Ou di m sa w panse. Moun sa yo pitit kalabwa. Men poukisa w di sa manman? E pa kalabwa te kenbe m anba biwo l la te manke tire m nan. Pitit li a genlè pa menm jan avè l. Pa jije sou papa l. Ti gason ye fò w travay. Lè w wè m di w konsa ke. M ap pike diri, m ap pike diri tonton. Chèf la kòman w ye chèf la? Chèf la nou la? Ok chèf la. Chèf, wi chèf li ye wi. A kiyès w ap pale angan konsa? M pa pale avè w, m pale avè w. Pale m arete w ap mande kiyès chèf la. Chèf, sa va, sa va. Arete m. Gade yon koze. Epi papi m pa chèf. E papa m ki chèf la. Yon bagay ki te pase, m wè l mal pase, m oblije mennen nou devan papa m. M pa chèf, ok? E pou bezwen arete m. Se sa, se sa. A mèt monchè, mèt Mezanmi, ale, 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 m gentan konn tout bagay, ale. Ale, ti chè, ale, ale, ale. Ale. Li pa chèf non. Non, papa l ba l pouvwa. Lòt avan yè m di w m kwaze ti nèg la ki te di m kòb la. Kounye a la, e pandan m ap pale a ti nèg la, li vini li di nou arete. M pa vle arete a. Bon, sa prale. Oh, rapid li rele papa l, papa l di fè yo mare ti nèg la wi. Se mwen ki mande papa pou ti nèg la, yo manke mare nou tout. Non, e. Men yo te pran tou. Non, se ti nèg la m fè arete. Li arete l. Se sou mwen m dòmi gason. Y ap bat kò yo konsa. E sa gason. Wi. Moun sa yo manke tire m anba biwo leta wi. Lakay yo wi. M pa ka pale. Dènye ti lajan m te gen m peye l wi poutèt m pale. Lè m wè sa pitit se rèl m pete wi. E vre? Manman m konn tout bagay sa yo. M te la tou. Tanpri souple pa mete m nan gran ri non. Kote m ye nan raje m nan la, pa vin mete m nan gran ri. Ou wè m chwazi nèg mwen m pran ki ranm. Tine se ranm li ye. Ou pral konprann mwen malgre w wè Tine ap leve ap frape kò l, kou wè m pale la m ri, m manyen n epi lapè renye. Chèche nèg ki nan ran w, ki nan nivo w. Tanpri silvouplè wi pa vin mete m nan gran lo isit. Ti bagay ti nèg kalabwa tanpri koupe m sa. Chèlbè ti gason la ki pi gran pase w li pa janm vin la avèk on tifi, li pa janm vin la vin di m konsa koze pawòl tifi. Chèlbè pa ban m pwoblèm. Tanpri souple pa vin ban m pwoblèm pou mwen. Tanpri. Ebyen manman fò mande Chèlbè kont tou. Mwen k pou mande Chèlbè kont, Chèlbè gran ti gason si Chèlbè gen yon moun li renmen, li wè yon moun li renmen l ap vin di m sa. Mwen menm, sa pral depann ki konsèy m ka ba li. Kòm ou di m ou poko renmen avè l, ok. E manman. Men tanpri souple, tou fouye tou, krache sou li, koupe m koze sa pou mwen tanpri. Pitit kalabwa. Hey! Kote m pran la? Mwen! Kote m ka, kote m ka danse dans sa la la? Ti mouda sa w gen la la la, e pa pou danse dans kalabwa non n ye. Epi manman m te di w sa jis pou te ka ban m yon konsèy. E pa pou di si m pa nan anyen avè l jiskaprezan. Jiskaprezan tou s on konsèy m ba w. Pa pale m koze sa ankò. Si w bezwen m, si w bezwen m zanmi w, si w bezwen m rete nan ran w, tanpri, tou bliye koze, koze ti nonm kalabwa a k ap mache a. Tanpri. Moun sa yo twò derespektan. Yo pa respekte moun ditou. Men pa gen pwoblèm manman. Oh! M sot nan jaden. Kòman w sot nan jaden? Ou wè rad sa w sanble a rad jaden? A e pa rad jaden? Si w anvi di m yon bagay, di m li. Non, jis m pase nan jaden w te santi. E sa sèlman w te anvi di? Wi. Monchè genlè gen yon ti ji pou mwen. Mwen m wè l pa twò mal, men la yon moun se yon bagay rantre ladan l. Moun se yon bagay de pitit chèf papa. Men, pa m di m fre, manzè di m m sot nan jaden. Yon tenis, m te dwe met tenis a sa. Oh! Sa fèt la? Anfòm? Ya! Ya! E nou la, e nou la. Ou, e kounya, e kounya, sa w ap fè la, w ap desann? E kounya ou kòmanse montre ke ou konprann bagay yo. A pa li. Ebyen sa m di w ayisyen se ba l manje, ba l baton. A pa m konn a pa kounya w konnen pou met sandal nan pye w. Gade, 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 ou byen fre monchè. Se sa ou byen. Ban m di w. Tankou ou toujou ap bat kò toujou. Eh eh. Si w ap pale, pale byen. Si w ap pale, pale byen. Si w gon bagay w ap di, di l byen pou m tande. Dema, ou konnen m pa gade. Pou pa fè de jou fèmen. Se mwen nou reve. Pou pa fè de jou fèmen. Dema, si se mwen nou reve pou nou fèmen. Pou pa fè de jou fèmen. Sinon tout moun di w. A di, m ap felisite w, m ap felisite w pou sa mwen fè a, bèl jès, men si w konnen se bat w ap bat kò w, se fèmen w kote pou rete. Ban m di w. Ok? Ou wè rad ki sou mwen an, se ti tenten lakay ou a k ap bat kò l. Kiyès ti tenten an? Jera k ap bat kò l.